wi. Mwen dakò. Bon, se fen rankont lan, se fen rankont lan, e fan ki t ap swiv atravè paj platfòm Mwen Andeyò a. E nou avèk, nou ansanm avèk meyè jwè basketball la jiskaprezan. Ou jere Louis byen. Adem Monaco, misye ki fè 2 gòl, ki ofri viktwa avèk lig la. Yes. Monaco, kòman sa te ye? Ou fè 2 gòl. Bon, mwen salye nou. E mwen salye nou, e mwen kontan. E gen lontan, depi ke m pa jwe foutbòl, men malerezman ke m pa t swete jwe. Men lè nou wè lapatri an danje, nou wè nèg lapolis yo, yo trè kostwo, nèg yo trè fizik, malgre ou wè nèg yo granmoun, men nèg yo gen fizik ladan yo. M pa konn si se direktè a ki fè nèg yo antrene konsa. E nou oblije nou mete men nan pat la, nou fè de reyalizasyon. Nou pa oblije pran nimewo 9 la, nou fè yon tès dopaj pou misye. Paske misye moute la, bay te chout. E pa ti chout misye ap fè. Fò n al gade, pou n gade konbyen bagay ki nan pye misye, si misye bay. E n ap tou fèmen baryè a tou, pou n pa soti. Mesye, mèsi anpil. Se yon plezi. Wi, wi, direktè, direktè. Nou konnen ou lakay ou jodi a, ou resevwa Lig Foutbòl Jeremi an, yon defèt 2 a 1, ou te jwe. Kijan ou te santi w? Bon, jodi a se jwe n t ap jwe, paske tout lè nou pwograme match la pa t janm gen anyen ke n te fè. E malgre tou nou vini nou jwe. E byen ke yo t ap di m lig la genlè se yon gwo bagay, epi mwen lig la m te ka bat lig la. Konprann? Se yon ti erè de plasman. Epi ou vin konnen m vin kite match la. Epi pandan m kite match la, paske jwè sa si m nan match la misye pa t ka fouti fè sa l t ap fè yo. Paske mwen m t ap pèdi tèt mwen e nan kò l t ap rete. Konprann? Yeah, se sa m t ap fè e make m t ap al make. Sa vle di Adem nan se yon Messi, li se yon Cristiano, li double nèt. Tout alafwa, tout alafwa. Non, jisteman, mwen pa ka monte epi pou nèg yo pa swiv. Trè byen, trè byen. Nou la, nou la. E fò m di nèg yo, lè yo wè 9 sa, e bon 9 la wi. Vire do, vire do mwen. SCR9. Ah, l pwouve l jodi a. Ah, wi, jodi a, misye a li fè yon bon match. R9, R9. R9, olye de CR9, se R9. La nou ansanm avèk prezidan lig foutbòl la ki bay yon bèl prestasyon kanmenm. Wè, wè, wè. Nou pa make, ADM nan li menm li pran zòt pou kò l. Yeah. Prezidan, kijan w te santi w nan match la? Se pou w rantre, ou sòti, yeah, ou rantre ankò, pa la piblik la non. Bon, se te. Ah, ok, ok, ok. Monchè, m te vrèman, vrèman kontan pou m te jwe match sa a. Jan w di a menm kan m pa make, men nou bat. E objektif la se te ekip la ki pou te bat. Malerezman m te manke alimantasyon. M pa jwenn balon ase pou m te mete nan filè a. Nou panse ke yon pwochèn fwa ke piblik, fanatik lig yo a jwenn mwen, m a bay gòl pou yo. Trè byen, aprè yon bèl final nou sot fè, jodi a nou bat. Sa fè dezyèm final nou bat la. Ah, dezyèm final. Dezyèm final. Nou te chanpyon dimanch lan, epi jodi a la nou bat. Nou bat. Men malerezman se PNH ki pran l nan okazyon anivèsè yo k ap rive vandredi. Ya, yon kado anpwazone. 12 la, yon kado anpwazone. Ya, ya. Ebyen, prezidan, pou ki lè yo bay fanatik yo la, sitou pou lig foutbòl lan, ki lè ki kapab gen aktivite? Ann fè yon ti bat bouch nou pandan ke nou la. Ebyen, ou konnen, aprè 1 an, 1 an de travay, nou te ka di, sitou koup di mond lan pral rive, nou panse ke se yon moman nou ap pran yon ti brek, nou ap pran yon ti brek, menm pou yon mwa, pou ke, ou konnen fanatik, manm lig yo, yo gen dè aktivite pèsonèl yo, e tou sa, men fò n lage yo yon ti pe. Pou y al regle kèk aktivite yo. Aprè yon mwa, m panse ke nou ap retounen. Ebyen, se te yon plezi, prezidan. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm, la n ap pran yon lòt gwo pèsonalite ki te fè yon bon match jodi a e devan ekip polis la. Men malerezman, nimewo 9 la pran lòm di match la. Wi, men se youn nan moun kapab di ki jwe byen nan match la, James Jean Baptiste. Ebyen, an nou pale nou ansanm avèk, se youn nan coach ke nou genyen nan depatman an, k ap lite ansanm avèk timoun yo, ki pa janm lage. Jodi a l pwouve ke se yon coach, eksperyans lan se pa sèlman nan pye a, men li nan tèt li tou, nan deplasman l, nan fason ke l te jwe match la. Se yon plezi pou nou ansanm, an nou pale Lhérisson. Bon, mwen kontan, mwen kontan anpil davwa ke mwen avè nou. Se yon bèl inisyativ Lig foutbòl Jeremi an te pran pou l te jwe avèk lapolis. Se yon bèl inisyativ. E malgre sa, nou jwe kapab, nou jwe byen pou nou kapab fè viktwa sa a. Nou bat li 2 0, 2 a 1, se fasil. Paske gen yon jwè la, yo rele Monaco, monchè, l'homme du match. L'homme du match, misye moutre ke li te konn jwe foutbòl, li te bon, li te gen yon fòs ekstraòdinè, li te byen jwe match la e felisite.